Zanmi Enspirasyon École de Guitare, nou salye w, nou espere ke ou anfòm. Donk, e n ap kontinye avèk groove konpa w. Nou gen twazyèm pattern konpa nou. Donk, e nou pote pou ou, donk pou enjoy ou, jan ke nou toujou di l, paske lè n ap travay pou ou, ou wè lè w ale nan reyalite a, ou wè se travay nou travay. Ok, san m ta di ipokrizi. Dakò? Menm jan nou renmen pwòp tèt pa nou, nou renmen kòmsi e nou renmen w tou, dakò? E nou renmen w paske ou menm se gras avè w ki mete nou kote nou ye a. Donk si se pa t ou menm, nou pa t ap la jounen jodi a. Donk e n ap avanse avèk platfòm ou renmen anpil la ki se Wisguens Jean epi Enspirasyon École de Guitare. Donk se platfòm pa w, de platfòm sa ou ye, se kontinye fè travay ou. Ok, ann ale non. Men sa nou fè la. Ok. Ok. Ok, men sa nou fè. Ok. Mi, fa dyèz, la, fa dyèz, si. Epi. Ok. Do dyèz. Ok. Epi, menm bagay la ankò. Wè. Nan dezyèm pattern nan, se nou fè mi, fa dyèz, eskize m, do dyèz. Wè. Mi, fa dyèz, la, fa dyèz, si. Men sa se pou dezyèm nou fè l. Ok? Ou wè? Ok? Ebyen, nan plas senkyèm nan nou fè dezyèm. Ok? Wè? Epi senkyèm. Wè? Ok. Son ou pa konsa li, ok? Ebyen se sa nou fin fè. Nou fin fè dezyèm la. Ok, nan plas 5 lan. Ok, wè, ebyen. Ok, la kounye a nou vin fè twazyèm nan la. Wè? Twazyèm nan, wè? Se sa nou fè, nou fè dezyèm epi twazyèm nan pattern nan. Ok, men sa nou fè. Ou wè se mi, fa dyèz, la, fa dyèz, si, epi mi, fa dyèz, re, re, epi, epi, menm bagay la ankò. Ok, wè. Ok, ann ale. Wè. Ok, ann ale pou nou kounye a. Ok. Kontinye avanse avèk enspirasyon École. de guitar. Se lekòl pa w, ebyen, kontinye pwouve kisa ki enspirasyon. M toujou di sa nan chak leson m lage. Se pa pou san rezon ke m di l, paske m souvan wè kòmsi nou manke konprann kisa ki enspirasyon. W ap wè anpil moun k ap kòmsi benefisye, kòmsi pa vle fè lòt moun wè sa ki enspirasyon. Ebyen, se sa kòmsi ki ka fè w toujou jwenn leson w, souvan se lè ou sipòte lekòl la dabò, oke, enspirasyon, ou sipòte l, ebyen, w ap toujou jwenn leson paske w ap ede lòt moun tou, dakò? E sa k fè ke n ap travay pou ou, pou w pa janm manke leson sou platfòm Wisguens Jean e sou platfòm Enspirasyon École de Guitare, ebyen, se la k gen men, e m ta di mèt afè. Antoulèka, ann ale, al sipòte Enspirasyon epi kontinye sipòte Wisguens Jean.